pastè nan yon minit, sa ka rive li 2 minit tou. Mwen salye chak sòlda ki pral gade videyo sa nan lè sa. Ke Dye beni w atravè sa k pral di yo. Mwen santi mwen vrèman motive pou m pataje pawòl sa avèk yon sòlda. M pral di w, nan sa w ye a, kote w wè Bondye mete w la, ou di Bondye bliye w la, m vle di w li pa bliye w. E Bondye pap janm bliye w paske li se yon papa ki reskonsab. Ka Labib di, li se yon vrè bèje, men sila ki se vòlè a, li se Satan ledyab. Kisa m vle pataje avèk ou la? Pou m vrèman jistifye sa m vle di w la atravè Labib. Dye chwazi David atravè les fils d'Isaï. Dye di, men kisa m pral fè avèk ou? M gen pou m leve w, m gen pou m vin fè w yon gran. Pandansetan Dye di David, m gen pou m vin fè w yon gran, Dye li menm la tou, li vini pou l imilye David. Kisa m vle di w? Menm jan Bib la di, Pitit Bondye renmen se li menm li chatiye, sa vle di l pase l pa eprèv. Dye oblije pran David, l ale nan yon raje avèk David, nan yon dezè kote ki pa gen moun. E anpil fwa, lyon konn vini pou devore David, paske Dye te mete l nan, m te kapab di Dye te mete l yon kote pou l ap okipe bèt nan yon raje, menm jan w konnen l, paske w konnen plis pase m. Alelouya. Epi, men David li menm, li pa vin gade de kote Dye mete l la. Piske David deja konnen kisa Dye pral fè avè l. Alò, atravè lèson m w ap wè, salmis lan deklare, Je scelle ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Sa vle di, David vle di la, mwen konnen idantite m nan ou. Sa vle di, moman difisil pa ka fè m bliye kisa w ye nan lavi m. Alelouya. La a, manman, papa David te imilye l pou kote Dye te mete l. Yo te menm konprann ke David pa pitit yo, paske yon eta yon jennonm konsa, li pa ta ka pitit yo. Men de la etan, Dye gon bagay li pral fè. M vle pataje sa avèk ou, ou menm k ap gade m la. Ou vle plis swaf, swaf Bondye plis. Depi w swaf Bondye, se sa k ap fè Bondye aji nan dosye w la. Kisa m vle di w? Depi menm kote Dye di David, m pral mete w nan raje. David ta nan raje a, l ta kouri, li ta di m bay vag. Men David di, piske Bondye di m, li gon gwo bagay pou l al fè avè m, piske Dye di m, men kisa l pral fè avè m, m pa enkyete m pa. Paske m konnen Dye m nan pa konn bay manti. Alelouya. Epi, David rete la, l ap batay. Men, se lè yon lyon vini pou vin devore David ak tout mouton l t ap okipe yo. Men Dye, piske Jezi vin nan sen David, alelouya, w ap wè David oblije lonje men l a men David, l ap chire gòj lyon, alelouya, paske Jezi te nan sen David. Kisa m vle di w la, nan sa w ye a? Menm jan nan Sòm 42 vèsè 2, e les fils de Corée di ce sont des sacrificateurs ki te la pou ofri adorasyon bay Bondye. W ap wè la, yo deklare, Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand irai-je et paraîtrai-je devant la face de Dieu? Sa vle di, ban m di w, nan Bondye w tande genyen yo, nan Dye w tande genyen yo, genyen ki gen men ki pa ka aji. Sa vle di, li, les fils de Corée deklare, Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. Sa vle di, Dye w tande k ap fè ti bri, k ap di w, sa k ap fèt nan lavi w la, l ap fèt la, m ap di w, li pa vrè Dye a, li se mantè a. Menm jan pawòl la deklare, Le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Mais Dieu déclare, Moi je suis venu afin que mes brebis aient la vie et qu'elles soient dans l'abondance. Ban m di w, Dye rele w pou viv dans l'abondance. Ban m di w, ou konnen kisa k ka fè Dye aji nan dosye w la pi rapid? Se lè w swaf. Menm jan les fils de Corée te di, Mon âme a soif de Dieu, du Dieu vivant. Ban m di w, kontinye swaf Bondye. E menm jan David te dakò antre nan raje a, piske l te konnen se volonte Bondye k ap fèt nan lavi l. Ban m di w, kote Dye mete w la, ou pa bezwen dekouraje. Plonje dans la soif. Avanse dans la soif. E se sa k ap pouse Bondye fè plis bagay pou ou. Bondye beni w. Non pa m se Psalmiste Romulus Edno. M pral di w, al kontinye beni nan mizik sa. Ekri Edno Music. Kote ke Dye ap ban m yon mizik nan yon tan m te kapab di nan yon tan pa t gen espwa ankò. Men l ap di tout sa li di l ap fè, pèsòn pa ka bloke sa. Lè li vle aji, pa gen baryè pou li. E pi lwen l ap di, Jezi toujou tande priyè jis yo nan dezè a. Se lè tout espwa fini, Bondye pral aji. Paske, alelouya, Dye te mete David nan dezè a. Kote ke Dye ta enspire l sa pou l ta menm chante chante sa w ap wè k vini jodi a, pou l ta di, Jezi toujou tande priyè jis yo nan dezè a. Se lè tout espwa fini, Bondye pral aji. Ban m di w, nan sa w ye a, Pa panse se moun ki pral retire w, piske Dye pa t voye w pou moun lonje men nan dosye w la. Ou pa wè David, manman David, papa David, men odyo a long. Manman David, papa David, frè David, yo oblije imilye David. Men David di, Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Nan Sòm 27, vèsè 10, ban m di w, kote w ye a, plonje w dans la soif, sa pouse Dye aji pou w. M pral di w, sa Dye di w la, se li k ap fè. Pa enkyete w, sòlda, pa bay vag, paske Dye pa janm bay manti. Alelouya! Bondye beni w. Tchaw!